Pèp ayisyen, m se frè nou, m se zanmi nou, alò m se pitit tè Dayiti. Byen ke m pa nan peyi a, mwen deyò peyi a. Men tout sa k ap fèt, m ap gade jan y ap maltrete nou. M ap gade jan lavi nou pa anyen. M ap gade jan nou kò nou ap trennen sou kanal yo, nan tout lari. Nou pran bal, nou tonbe, yo pa menm ranmase nou, n ap brize. M ap gade timoun k ap kriye. M ap gade paran k kite kay yo ki pa gen kote k ap dòmi nan lari. Jodi a m vin pale avè nou. Jodi a, desten nou nan men nou. Se vre m konnen nou pa gen zam nan men nou pèp. M konnen nou pa gen okenn materyèl nan men nou pou n goumen. Men pa bliye se pèp ki bay libète. Se pèp ki bay pouvwa. Jodi a nou pa ka rete konsa pou n ap gade. Jodi a, tout magazen fèmen. Ayewopò fèmen. Transpò maritim fèmen. Transpò ayeryèn fèmen. Nou konnen deja nou pa gen ase nouriti pou n ta nouri tèt nou nan peyi a. Si n t ap pale de Latibonit ki konn fè diri, Jeremi ki konn pote bannann, patat, sa yo nou ka gen yo vre men nou pa ka pran machin pou n al dèyè yo. Matisan bloke, Kanaran bloke, wout pou ay nan sid la bloke, wout pou ay nan nò bloke, nou nan mitan n ap swiv. Pèp ayisyen, gon bagay ki di w, pito w mouri debou olye w mouri kouche. Sa m ap di nou la a, se nan konsyans mwen ke li moute pou m di nou, apati de jodi a, gade tèt ou, gade pitit ou, gade zanmi w, gade tonton w, gade matant ou, epi w ap gade jan ou pral mouri devan je w. Men si ou pral mouri devan je w, gon bagay ki w ap fè. Pèp ayisyen, nou gade nou wè politisyen nou yo se nan betiz y ap pase nou. Nou gen dèzane n ap plonje nan fatra, nan mizè. Yo lage bandi pou tiye pitit nou. Yo fè nou tout pati kite peyi a. Nou pa gen manje lakay nou. Nou pa gen vi de liks. Nou pa gen kay pou n abite. Men politisyen sa yo, jodi a, malgre peyi a rive nan yon kawo kote pa gen okenn espwa ankò, men ou gade se enterè pòch yo y ap gade. Pèp ayisyen, m ap mande w yon sèvis. Dè demen maten, n ap mande tout Pòtoprens, tout pwovens, tout moun, menm si se Ayisyen w ye, m ap mande nou fè yon leve kanpe. Bloke tout lari, bloke tout wout, epi tout moun kite lakay ou, pa kouche lakay ou. Leve. Tout moun pran lari a. Epi nou pral chache yon moun pou n mete pou dirije nou, pou tout bagay debloke ann atandan ke yo fè eleksyon nan peyi a. M ap di nou, gwoup moun sa yo nou wè a, yo p ap fè anyen serye pou nou. Dayè nou wè se enterè yo ap chache. Se menm yo menm ki te mete nou la, se menm yo menm ki te gen zam pase, se menm yo menm ki fè ensekirite a, ki fè nou envivab. Pèp ayisyen, kale je w. Ou kapab wi. Ou kapab. Si w vle nan minit sa m ap pale a menm, ou ka chanje avni Ayiti. Se sèl ou k ap chanje avni Ayiti. Politisyen sa yo nou wè yo p ap chanje peyi a ankò. Yo pa gen kapasite, non sèlman yo vòlè, yo pa gen volonte, yo pa gen kapasite. Pèp la bezwen. M ap di nou kounye a menm. Demen maten, panse a tèt ou. Di demen maten m ap bay tèt mwen obligasyon, m pral libere tèt mwen. Di demen m ap leve, m pral libere tèt mwen, m pral libere pitit mwen, m pral libere madanm mwen. Epi, n ap moute, epi n ap vanse, epi n ap di tout peyi a kanpe. Si nou tout kanpe, polis p ap ka goumen avè nou. Polis p ap tire sou nou, paske se nou k bay pouvwa. Epi n ap chwazi yon moun. N ap arete tout radyo ki nan kapital la. Epi n ap di men moun nou vle a. Epi n ap pran lame nou pèp la. N ap antre nan primati, n ap mete l. Epi n ap di sa nou bezwen. Epi n ap di lè nou bezwen eleksyon. Epi n ap di tout sa nou bezwen. Li pa fè l, n ap fè menm leve kanpe a. Epi n ap pran lari, n ap al pran l kote li a men, epi nou mete l deyò. Jodi a pèp la, se jan nou ye a, se nou k lage bay. Se nou k mete nou kote nou ye a. Paske politisyen an mèt kabrit gade, kabrit gade je mèt kay anvan l antre. Si n se yon pèp, si n te yon pèp, lè politisyen an fè yon tenten nou te ka bat li, voye l jete, yo pa t ap fè sa. Jodi a yo gade nou kòm enbesil, yo wè se tèt atè nou ye. Tout sa yo fè nou, sa pa anyen epi yo kontinye ap fè nou mal pase. M ap mande nou tout ki la, ann fè yon mouvman, ann fè yon leve kanpe pou n di sispann. M ban nou devwa, demen maten leve pou pran desten w an men. Demen maten leve, tout Pòtoprens leve, tout Ayiti leve epi nou kanpe pou n retire vye politisyen vòlè sa yo devan figi nou. Epi n ap pran yon grenn moun, n ap mete yon grenn minis, epi n ap di bon oke, se fini vòlè sa epi nou voye nan poubèl de listwa. Epi nou fin avè yo, epi nou pran yon grenn moun. Se pa yon vòlè ki te la deja non. Tout moun wè nan konsèy tout se vòlè deja. Tout te nan kraze peyi a. Ni senatè, depite, tout se vòlè. Imajine w eleksyon pa t fè, yo di w ap fè eleksyon apre 1 an, pou tout moun sa yo vini. Paske yo konnen pap mande pèp la pap vote yo. Pèp la, pran desten w. Ann leve kanpe. M voye videyo sa a, se paske kote m ye a zantray mwen, m pa ka dòmi. Zantray m ap manje m, paske m gen frè m, m gen sè m, m gen fanmiy mwen, m gen tonton m, m gen matant mwen. E se la m fèt. M gen zanmi mwen, m gen elèv m te al lekòl menm kote avè yo. Yo fè m mal. Pèp, randevou kase demen maten bonè. Ann fè yon bagay pou n chanje lemond. Pou n voye ni caricom jete, ni vye politisyen sa yo jete, ni moun t ap di yo te avè nou jete, epi n ap pran yon grenn moun epi n ap di men sa n bezwen, men sa n bezwen epi peyi Ayiti kontinye. Epi nou gen yon lòt peyi pou n sispann pran desepsyon, pou politisyen basèt pa bese tèt yo devan blan epi se yo l ap pran kòm desizyon. Ayiti, demen maten randevou kase pou n al fè yon bagay, pou n chanje tèt nou, pou n pran desten nou an men. Se fini, nou soufri twòp.